Hey guys, kòman nou ye? Deja depi nou wè figi sa nou konn kiyès deja, se Popi 509. Mwen menm la, m ap pote solisyon pou nou. Ou wè yo gon sèl grenn aplikasyon sou telefòn ou, CapCut. Aplikasyon sa depi ou mete l sou telefòn ou, mwen menm la pou m detaye l pou m montre w kòman pou travay videyo sou li. Ou konprann sa m di w la? Depi m la se sèl, gade ou gon sèl grenn travay pou fè. W ap abòne, w ap like, epi gade lè w ap abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Lè m lage yon videyo gade epi l ap tou monte. YouTube ap tou von oh rapid wi YouTube ap di sa, sa w ap fè toujou? Ah pa nan pale anpil, envite yon zanmi w vin fè pati pitit kay la ansanm avèk nou tande. Sèl sa w gen pou fè. Epi ann al travay. Ouvri aplikasyon. Klike sou nouvo pwojè, epi klike sou pwojè ke ou pral travay lan, klike sou ajoute pou ajoute l. Lè ou rive la ou gon grenn bagay pou fè, toujou play videyo, pran ti tan, pa di ke ou twò prese. Pran ti tan play videyo a pou gade, pou kapab byen konprann sa ke ou pral fè a. Men jis avan banm di w, èske ou abòne deja? Èske ou pataje? Èske ou kite yon kòmantè? Hein? Ale di, se pa sèl ou menm non ki ka bezwen travay videyo, aprann travay videyo. Envite yon zanmi w nan kay la, konprann? Envite yon zanmi w l ap bon. Lè ke ou fin pran san ou gade videyo a, ou fin gade l, epi ou di kèt ki pati m ap bezwen ladann, ok, ban m chache pati ke m pral bezwen yo. W ap wè lè m kouri m parèt la, m fè sa, baw. M vòltije, wè. M fè sa. Kounya la, m vòltije, m fè sa. Pati sa se li ke m ap gen bezwen. M ap klike sou sizo a, m klike sou divize. Tande? M klike sou divize. Pou m kapab koupe l. Epi m ap tou jete pati ke m pa bezwen an. Wè? Kwa lè m rive la ankò. M pral pran sèlman kote ke m ap deplase pou m kouri a. Wè l? La. M ap klike sou sizo a, m klike sou divize pou m koupe l. Epi m ap jete pati ke mwen pa bezwen an. Lè m rive la, w ap wè m gen sèlman pati sa, wè? Sèlman pati sa. Ok, sèlman pati sa. Kounye a m pral klike sou ti siy plis, siy plis ou wè k akote videyo a. M klike sou li pou m vin nan pwojè m yo. Kwa m pral klike sou lòt pwojè ke m ap gen bezwen an, epi m klike sou ajoute. M ajoute l pou m ka pran pati ke m ap gen bezwen an. Kisa ke m ap gen bezwen kounye a? Gen yon pati ke m te filme a vid, ki se pati sa. Ou konprann? Paske m ap gen bezwen l, m prale, m klike sou sizo a, m klike sou divize, m divize l, m vini la ankò, m klike sou divize pou m redivize l ankò. Kounye a la, e m ap jete pati sa ke m pa gen bezwen ladann nan. Pati sa ke m gen bezwen, kon ou vin wè m gen 3 pati. M gen premye pati sa kote m kouri a, kote m vòltije a, m vin genyen sa a vid. Kòm m vin genyen sa kòm yon twazyèm pati. E w ap al wè l wi, kòm yon twazyèm pati, paske m te filme sa long ki fè l parèt konsa. Men se menm li menm, kote ke m sòti, ok, w ap wè kote m sòti an, m vin genyen l konsa. Men kisa ke m ap fè? M ap tou itilize menm videyo sa, mwen koupe l la, kote m ap sòti an, wè, m ap koupe l la kote m ap sòti an, mwen jete pati sa, on, m vin genyen 3 pati sa yo kounye a, ki se sa, ok, pati a vid la, avèk pati kote m ap sòti an, kòm m pral vin pran, wè, m pral vin pran sa, mwen bwè, epi, ha, mwen krache l atè, ok, mwen krache l atè. M vin gen pati sa yo, kòm m ap klike sou sizo a, paske gon pati nan sa m pa bezwen, m klike sou divize, epi m siprime pati sa, paske m pa bezwen. Men kisa m gen pou m fè kounye a pandan m vin gen 3 pati sa yo? Pandan m vin gen 3 pati sa yo konsa, kisa ke m genyen pou m fè? Sa m gen pou m fè? M ap prale la anba nan liy sa anba la kote w wè m ap souke a. M ap mete l sou ti kare sa ki se divize e sipèpozisyon. Ok? M ap klike sou sipèpozisyon ki se ti kare sa, m klike sou sipèpozisyon. Epi l di m ajoute yn sipèpozisyon, m ap klike sou ajoute yn sipèpozisyon. Kounye a la m pral repran videyo m nan ankò, ki se premye videyo ke m te ajoute a, mwen ajoute l. Lè m vin ajoute l la, w ap wè l parèt sou lòt videyo a, men lòt videyo a dèyè do l, li parèt sou li. Kisa m gen pou m fè? M prale chèche yon pati ladann ki se pati sa, men ni, ki se pati sa. Men, wè l? La m vòltije, fap, men ni. Ki se pati sa. Men kisa ke m ap gen bezwen? M ap genyen pou m koupe l videyo a la. Epi, m ap tou jete pati dèyè do l la, paske m pa bezwen l. M jete l. Kan m ap vini la, m ap pran ti bout sa. Konprann? M ap pran ti bout sa ke m ap gen bezwen ladann. Epi, mwen koupe l, epi m ap jete pati ke m pa bezwen ladann nan ankò. Vap. Kòm m vin gen ti bagay sa, ou wè l? Sèl sa kote ke m bese a m genyen. Paske fòk mwen genyen l koz travay ke m ap fè a, mwen bezwen l ladan. Men kisa m gen m fè, m ap klike sou li. Lè m klike sou li, li piti. Lè m klike sou li, w ap wè l parèt konsa. Kòm m prale avan dènye opsyon an. Kote k make avan dènye opsyon an, li anba kote w wè k make jele l la. W ap wè ti tras blan an vin sou parèt sou tèt li. M ap klike sou li. Li vin ban mwen sa an foto konsa. Men pa bliye nan de ti pwent sa w ap jwenn mwen gen de ti bagay la. W ap wè de ti bagay ki parèt tankou se videyo. Kòm m fè sa konsa, e pou m ka siprime yo, m klike sou sa, epi m fè sa. E m klike anlè a la, e ban m wè. Ok, mwen deplase sa. Mwen vin mete l la, m met dwèt mwen sou li, m deplase l, li pase pa devan. Men w ap wè m gen de ti tras ki rete pa dèyè, kòman m ap siprime yo. M ap siprime yo. Kounye a sa, m pral kondwi sa, met dwèt ou sou li epi w ap kondwi l, w al mete l la nan dezyèm pati videyo te gen anlè, ou mete l anba l. Ok? Kounye a w ap ranje videyo, w ap ranje videyo, e w ap aranje videyo, w ap mete l nan mezi ke w ap gen bezwen l. Kan mwen menm, mwen mete l la konsa. Koz nan mezi ke mwen menm, m ap gen bezwen l lan, epi m ap aranje sa. Ok, m ap aranje sa. Epi kisa m gen m fè la? M pral chache kote k make siprime aryè plan. Men, e la travay la kòmanse. M klike sou siprime aryè plan. La, aryè plan m nan siprime. Ou wè kòman videyo m nan parèt? Si m deplase, w ap wè. Wè? M ka deplase l la, m fè sa m vle avè l. M ap fè yon ti play pou ou wè. M play, ou wè m kouri la. Vap, m vòltije, men mwen. Wè l? Ok. Men kisa ke m gen m fè la kounye a? Lè m rive la, m ap met sa la. M prale, m ap klike anba videyo a kote w wè gen ti flèch la, gen yon ti kaze, gen yon ti siy plis ladann. M ap klike sou li, tande, m ap klike sou li, w ap wè ke, w ap wè, lè m fin klike sou li, w ap wè l parèt konsa. Men kisa m gen m fè, kounye a m ap fè yon ti avanse videyo a, la, nan pwent sa la, epi m fè sa. M ap aranje l, chak kote m ap aranje l, m ap fè yon ti avanse l. Nou tande? Chak kote m ap avanse l, m ap fè yon ti aranje l. Paske fòk travay la fèt byen, timoun. Fòk travay la fèt byen. E fòk travay la fèt byen pou nou aranje sa. Ok. Fòk travay la fèt byen, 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 timoun. Ok. Nou wè? Nou wè travay la ap byen fèt. Byen pran san w pou fè travay la. Gade, m ap ajoute, m ap ajoute keyframe. Ok. Men, kounye a, ban m play pou m wè kòman travay mwen an ye. Ok. Ou wè l? La. Ok. M antre nan ti galon an. Ou wè? La. Ok. Kounye a la, kisa ke m genyen pou m fè la kounye a? Se la bagay la ye. Ou wè? Lè m fin fè sa, ok, m fin fè sa, men kisa m pral fè? Bon, lòt bagay ke m pral ajoute, lòt sa ke m pral ajoute a, men kisa li ye. M pral chache sipèpozisyon. Ban m chache sipèpozisyon. Kote sipèpozisyon ye la? E, tann mwen. M poko wè sipèpozisyon non, timoun. Ok. M ap chache sipèpozisyon. M pase bagay la wi genlè. E, kèt. Nou pa ka twò prese. Jan m ap pase a, m pase twò rapid. M ap chache sipèpozisyon isit. Bon, si toutfwa, si tout, ok, men sipèpozisyon. M ap chache sipèpozisyon, m klike sou sipèpozisyon, m klike nan ajouter une superposition. Epi, mwen te genyen yon videyo, ok? Mwen te genyen yon videyo ke m te gen sou telefòn mwen. Mwen pran l, mwen ajoute l. Sa si w bezwen, ou prale sou YouTube, m ap kite non an pou ou nan deskripsyon videyo a, pou konnen kòman pou telechaje l, kòman pou pran l. Epi mwen klike sou ajoute pou m ajoute l. Ou pral wè, m ap fè yon ti play li pou ou, w ap wè ki videyo li ye. Ok, w ap wè ki videyo li ye. Sa vle di mwen menm m te chwazi pran l konsa, men m pral aranje l. Ou wè? Ok, se yon eskelèt k ap danse. Kounye a mwen, kisa m gen pou m fè? M prale la, e m ap koupe l. Paske gen pati ladan m pa bezwen, se kote eskelèt la ap danse a m bezwen. Epi, mwen koupe pati sa. Mwen koupe pati sa ankò la. Epi, m ap jete rès la. M jete rès la. Men lè m rive la, m gon grenn bagay pou m fè. M chèche modifye. M klike sou modifye. Li vin ban m sa konsa. Ka modifye a li menm, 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 menm. M ap aranje afè m. Konprann? M ap aranje afè m. Epi m ap al chache re. Tann mwen timoun. Paske fò fè bagay yo ak lòd, ak prensip. Konprann? M chache rekadre l, kòman yo di a, pou ankadre l, epi mwen ankadre sa, pou sa vin parèt konsa, epi m klike sou ti V an, pou m ranje l, ok. Lè m rive la, m ap met men m sou li. M pral avè l nan pati ke m ap gen bezwen pou li an. Ki se pati sa. Men lè w genyen sa konsa, gon grenn bagay pou fè. Sa w gen pou fè a, se klike sou li, epi al chache kote ki make chroma key. Se yon pakèt bagay wi. Lè m rive sou chroma key nan sa, m klike sou chroma key, epi ti wonn nan, m ap pral avè l sou ble a, sou pati ble a. Epi m ale, m klike sou entansite, epi m ap fè sa. W ap wè eskelèt la ap al parèt. Ok, w ap wè eskelèt la ap parèt konsa. Eskelèt la ap parèt konsa. E si m fè yon ti, bon m wè. Ok. Si m fè yon ti play, w ap wè eskelèt la, bon m fè yon ti play pou wè. W ap wè eskelèt la ap danse, wè. Ok. Kounye a la, kisa m gen pou m fè lè m rive la konsa? Lè m rive la, ou wè eskelèt la jan l ye. Kounye a la, m prale plase videyo a. Ok. M pral plase. Ok. Pou n kontinye, w ap klike sou keyframe lan. Sou ti kare kote ki gen ti siy plis la, ou klike sou li. Ou klike sou li isit. Kounye a la, w ap monte misye, w ap monte misye. Ok, w ap monte misye, w ap monte misye vin la. Lè w monte misye vin la, w ap monte misye vin la. Monte misye nèt. Kounye a, kisa w gen pou fè? Ou prale, w ap klike la sou keyframe sa. Sa se rezilta. W ap gade rezilta a. Travay ap byen mache. Mwen gon sèl bagay pou fè, se abòne, pataje, like, kòmante. Envite yon zanmi w vin lakay la men. Se sa wi. Se meyè fason w ka ede n grandi.